Grandans patikilyèman, e li fè anpil dega. Premye enfòmasyon ke nou genyen yo, di nou ke gen plizyè blese. Gen anpil moun ki mouri e gen anpil kay ki kraze. Nan ki anpil moun ki mouri yo, gen 2 ki mouri ki fè nou mal anpil. Nou aprann avèk bokou de pèn lanmò di senatè Fortuné. De mèm ke de Théma. Sa afekte kominote ayisyèn nan, sa afekte kominote politik lan, e sa afekte nou tout, moun nan Sid kankou moun nan Grandans. Gen anpil moun ki jiskaprezan anba dekonb, an patikilye nan otèl Le Manguier, nan otèl Petit Pas, nan Top Fraîcheur e menm nan des lieux de culte. Direksyon Pwoteksyon Sivil lan e Sant d'Obsèvasyon de Done Maritim yo di nou ke kounye an pa bezwen gen alèt o tsunami. N ap kontinye siveye pou nou wè si tranblemanntè lan p ap fè lòt dega, an patikilye dè replik. Nou mande tout popilasyon yo pou yo pa panike e ann evite enfòmasyon ki pa enfòmasyon ki jis yo. Maten an nou anime, nou mobilize sa yo rele COUN nan, le Centre d'Opération d'Urgence. Nan COUN nan, se yon antite nan gouvènman an ki reyini lansanm dè ministè, men osi ansanm patnè ke nou genyen yo, pou wè kijan n ap fè fas a yon katastwòf. De mèm, nou aktive nan depatman di Sid, dè Nip e de la Grandans, COUD yo, sètadi le Centre d'Opération d'Urgence des départements. Tout gouvènman e estrikti pwoteksyon sivil lan mobilize e nou mande popilasyon redouble d'efforts et de précautions, sitou si n ap gen replik. Gouvènman an deside maten an dekrete leta dirjans pou 1 mwa swit a katastwòf sa. Nou envite tout popilasyon an a yon solidarite youn avèk lòt e nou rekòmanse pou di ankò, ann evite tout panik fas a tranblemanntè sa yo. Pitye, pitye, Letènèl, pitye.